bagay sa, si bagay sa gentan depase m Devi, m mouri wi. M mouri jodi. Bon, tann dat sa. Cheri, pa fè mwen, baby. Wow! Hey! Sa k fè w bèl konsa, cheri? Kèt. Bèl pou mari. Bebe. Wow, cheri, yon sèl bagay m ta renmen w fè pou mwen la. Kenbe la. Èske w ka pase menm yon inèdtan avè m lakay la? M ap frape sa. Wow! Ann. Ten, tenene, ten, ten. Tenenenenenenen. Tenenenenenenen. Tenene, ten, ten. Kiyès w ap chante antèman l la menm? Tenenenenenenen. Yo! Tenenenenenenen. Tenenenenenenen. Ban m di w yon bagay, baz. Wè mwen menm, m sot nan bwa Okay. M vini. M pa manje anyen k fre. Avan w fin pale, frè m. E sa fè w wè dènyèman m baye sou, sou, sou. Avan w fin pale! Lòt jou m kite moto a lakay ou, di w ap met gaz pou mwen, ou pa met gaz. Ok. Konpis ou di w m ye. Wa gentan konn. Aye nouvèl y ap gaye nan peyi a, mwen m la m ap swiv. Ou konnen Jimmy? Chen fou a, chen anraje a, bourik gripe a, sourit gripe a, rat anemi an. Konn sa l fè? Sa l fè? Konn sa l fè? Konn sa m sispèk li fè? M gen enpresyon l kraze sè m. Kraze sè w. Kraze sè w se rans monchè. Jimmy manje a tout graten wi. Ay. M te di w pou m fè yon travay pou ou. E pa bagay jalouzi m ap fè non. Konn sa k touye m nan? Li pran sèl la l voye l pati. Ay fout. Kounya la, si l ban m yon kou m pa gen kote m remèt li. Ou pran kou wi papa. Ou pran kou wi. E pa bagay jalouzi, e pa pou jalouzi m ap fè. Non, m konprann ou, m konprann ou, jalouzi se rans monchè. Men, m gen solisyon an pou ou. Depi w vle remèt kou a, w ap remèt li. Sa ye, sa ye. Ah monchè. Men kounya, bagay yo a renegosye. Yo! Gen menm. Sa k ap fèt papa? W ap fè fou la tande mizik. Si pa tande mizik nan peyi sa menm, w ap fou menm. Be sa l ye menm. An pasan, ki jan game nan ye la? Ah, ou konnen. Toujou poze. M pa wè w menm non souvan, sa k pase? M pa mache menn, ou konnen bagay yo, m pa mache menn. Sa k pase? M pa wè w, m vin ra pou m wè w menn, sa k pase? Ou konnen menn, m poze menn. An pasan menn, a di ou pa gen kontwòl fanm yo la menm. Fanm nan zòn sa menm, fanm yo vin fè ra wi papa. Ou wè m kanpe la menm. M tande yon kesyon de Jimmy avèk DJ Mero k ap pran fanm yo la. Ah gason, e pa ti jwèt non menn, sa se yon lit wi menn. A di ou pa ladan tou menm. Ou wè kijan bagay sa fè w lèd menn. Pa met bagay sa nan tèt ou lè w vin nan baz la la monchè. Ou bo gason pase m di m ap gade w la la. Woy! Ah bon! Ala nan tèt li mesye. Pral gen kriye. Talè, pandan nou tout gen fanm nan, bon ou menm, w al pran fanm ou bay chat, sèl vant lan gentan bloke w wi. Fò w kòmanse peye m dabò. Dayè, bèl ti grenn. Ah monchè. Talon, konfrefò w ye. Wè sa, ah monchè. Wè sa ou di a menn. Wè, ou konn tande ou t ap di Lolo Gatorade. Sa sou sitwonèl tonton. Tèlman l dous. Li santi bon. M pral pran rès ou. M pral pran rès ou. Non monchè, e Jimmy k di m li konsa wi. Talè, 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 talè. La, gon lòt bagay. Kòman? Non monchè. Manzè te rete zòn Dèlma. Li vin desann zòn Klèsin. Ok, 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 ok. E m sispèk Jimmy nan konfyolo avè l. Na, se pandan mwen ap soti nan otèl anba a, m konn bagay la serye wi. Bèl ti grenn! Kòman, e, si, turn back the radio, bagay pou m konprann. Sa l ye, kòman, sa bagay la ye menm? Mwen anlè l konsa. Mwen ba l konsa. E. Pa di mwen l anfas mwen. Ton distribut yo. An bon ti mwen. E, e. Sa w ap fè la? Si mwen l anfas mwen. Ay. Li sanble yon ti krazèt bwaye. Men kounya la frè m, pou m aktive sou mwen nan, kòb. Kounya la, ban m fòmil kòmsi m pral anplwaye pou m bo sou li a. Ah, monchè. E li m bezwen. On fanm Jimmy gen, se fasil pou gen l monchè. Ti egare, poukisa blan te fè kapòt frè m? Oh, oh, defwa w konn pete wi menn. Ou konn pete. Mesye a gen la. Oh. Krezi FH. Aba nou. E, TT ap pran bagay li, ap pran gwosè. Ou konnen, n ap ba l van, n ap ba l van. Ou konn pase la. Kisa? Yon nèg ap pale de fanm. De gason pou li pale. Fanm, fanm. Misye di n ap pale de fanm. Mwen nenpòt toutrèl ki pase la mwen li. Ou li ye. M ap gentan pran l. M ap gentan di nou mesye, nan zòn nan la, e Jimmy, Jiji, mwen, gen kontwòl fanm yo, mesye. Bagay sa, men fò n kanpe, fò n mete yon stop nan bagay sa. Jimmy a Jiji, mwen Jimmy. Nèg sa yo, nèg sa yo. Wi. Alèz. E Jiji nan me modèl men nèg la. Ti toto tou kout la. Alèz. Nèg sa yo. Se bèl mal sa. Wè, m kase vant lan la, tout fanm mwen pral mare. Kase vant la, mwen regle pwosesis mwen la, tout bagay mwen pral. Gade yon jèn jan. E TT a sa w ap fè avè l? Bagay natirèl li ye frè. E se li ye. Ah, ba, yo, se yon kesyon de kou pou kou, wi, baz. Kòman kou pou kou an? Ah, frè m. Nèg ap target madanm nèg, frè m. Ak si yon gwo fanm la di tok yo target li nan menm la? Oh, oh. Lè w pa panse nèg yo target li, frè m. Nèg yo ap bon zanmi w la, frè m. Epi nèg yo ap manje ti sè w anba, ti madanm ou anba, anba, frè m, anba ground. Kisa k ap fè ak sa? Bon, w te fin di. Jimmy avèk JJM, man. A di yo di ak lan lit lan la? Yo, depi avan yè la, man, se ti bagay sa k ap fèt. Yo, manman ap rele m, m p ap ka rete non, man. Se timoun ou ye toujou, fò w ale, ou pa ka rete deyò twòp. N ap ale, man. Ok, gason. Ou gen nimewo m, w a rele m, w a ban m nouvèl yo, man. Pa gen cho non, frè m. Ebyen, on love, wi. Yeah. Check, check. Yeah, check, check, check. Kòman pou fè? Yow, m konnen w gen kòb. E peng w ap pran pòz peng. Baz mwen, w ap chanje etikèt sa k sou ou a, tatou sa, w ap retire tatou a. E 30 goud m kite lakay la pou yo fè kafe a pen. Monchè, m ap konnen e si se anba to se kòb sa yo menm. Ou di kon a m peng, e peng ou di m peng nan. Bon, manman w lòt bò, chak jou l ap voye kòb pou ou, w ap wè si. Ou gentan rive nan, ou gentan rive, ou gentan rive nan manman. Ah monchè m pa la. Kounye a la men sa m, men sa m vle nou. Bon kòmanse met ou byen chèlbè menn. M konnen ou ka achte rad. Degaje w epi kòmanse jere m tou menn. Tanzantan m ap fè yon pase lakay fi a m bay kèk pawòl pou ou tou. Men depi ou gentan di m, depi ou di m met ti frechè, met ti aparans, ou pa anyen di m anyen ankò, ou pa ban m ti pawòl la. Ah ok, pa gen danje. Ou gen dwa ban m pawòl la, tan ou ban mwen l lan m pa di l m pèdi fanm nan. M pèdi fanm nan. E a tchak tchak ou bezwen tchak tchak men. M pèdi fanm nan. Konbyen m ba w? Oh, ou konn pri a deja wi men. 2. Nou an mesye ba yo e kou pou kou. Kòman kou pou kou a frè m? Kou pou kou mwen. A vrè di si m gwosè la, m konnen w kase l. Mwen m pral gade w yon je konsa men m pap kase l. E menm bagay nèg JJM yo a Gen sè wi menm, gen mennaj wi menm. Gen sè m gen mennaj, sa m pral fè kounye a? Tou kat nasyon. Pral tou kat nasyon. Ba yo bay kòm nou. Mesye, eskize, bonswa. Manmzèl, pa akòde m yon ti Li pi cho. W ap vin kote m? Pi cho. Bonswa, bon mwen anfòm. Bonswa, anfòm ou menm? Trè byen cheri, waw, fòm sou ou kanpe la, se tankou se zanj nan syèl la ki kanpe anfas mwen. Talè nou menm jenn gason m pa ka konprann, talè m sot kwaze a youn, men konnya menm pawòl la. Fòm sou cheri, tout gason se gason yo ye, yo pa menm. Wi toujou konsa, epi m prese wi. Fòm sou cheri, pa pa kote m 2 minit, fòm sou. Ou wè ou menm, menm jan pyebwa yo bezwen lapli. M pa m pa pran nan pawòl sa yo. Ou pa menm bezwen kontinye avè yo paske m pa pran nan pawòl sa yo. Omz, wè ou menm, jou m posede m ap preche nan yon kote m pase. Sa w t anvi di menm? Wè, ok, bon m p ap fè rasin kare, m p ap fè A plis B, m p ap fè tout bagay. Pa konn sa m vle di cheri. Jis m renmen w. M nèk wè w, e lè w fè efè sou mwen. Ou pa bezwen di m bagay sa paske m gon moun nan vi m deja e m fidèl avè l. Fidèl cheri, mari te fidèl tou. Sa e bagay ki gade w menm a mari. Yon kote ou pa okenn defo. Bèl ti vizaj, bèl ti tèt. Je sais. Bon m di w. Konprann mwen? Ou se moun Bondye fè w asepte m. Ok, m ale wi. Mèsi pou pawòl ou yo. Non, m pap kapab. Mennaj mwen pa vle. Alèz. M bon wi. Ki tenten w fè la? Pawòl, kòm m pa ba l pawòl jodi a. Pa kite. Ou kwè e pa lajan ou kaka ou menm? Non monchè. Men ou pa ka renmen lajan konsa, tout bagay ou lajan. Tout bagay ou lajan. Ou pi rèd ke yon motè gazolin wi menm. Wa di m sa k fonksyone san lajan. Telefòn sa pou gen li a lajan. Menm sa w chire nan pye m nan la ou achte l se lajan. Ti chemiz tatou sa lajan ki achte l. Ou pa wè voye dan w nan. Sa w sot fimen la? Yo. Nè boule m. Baz mwen. Ou wè depi m pa bon? Menm bò koulè kay la menm. Ni koulè baryè a. Ann ale. Yon baryè nwa. Yon baryè nwa. Kay la penti an jòn. Kay la penti an jòn. Epi yon ti bagay. Depi w di m nan blòk klè, se nan e la m pral poze. M pa pral nan bagay fòk m jwenn li. Wè, wè. M bliye m gen foto a. Veni baba, veni baba. Manman, manman. Ay, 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 ay. Manman. Se mwen ki la. Non, sa konn sa yo pa fè m mache. Monchè ale. Manman. Ale frè m. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m 1000 goud la. Ban m, ou mèt ban m, ou mèt ban m. E, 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 mwen k di w ban mwen l. Ou pa menm konn si e pa double m pral double l, ou mèt ban m 1000 goud la. A m pran moto. Ale. Sa mesye. Bonsoir. Bonsoir. M pa prete atansyon a sa non, si w te salye m. Poukisa w di sa? Just m t ap gade lye a. Sa la genyen? M oblije di w sa l genyen? Mwen ka pa kanpe la cheri. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm kote m kanpe an, m prese. Depi lè w ap vini m wè w fache, sa w genyen menm? On jenòm ki sot fè m nève la wi. Sa w gen avè l la menm? Kouman l ap resite, m pa konn si e lekòl li t ale pou l resite pil powèm sa yo. Mwen wè m pa konn si se on powèt li ye. Se la cheri, vin kanpe la cheri. Non sa va, bon e la m santi m ta adore paske e la m te kwaze mennaj mwen. Mennaj ou an? Ya nèg pye m. Ou gon pwoblèm a sa? Oh m pa di sa pou anyen non men an pasan kijan w rele menm? Poukisa tout bagay sa yo? Just nan vi konn non mò lan zòn nan bèl ti moun. Djoulie. Djoulie. Wi. Ki bò w abite lan zòn nan la menm? Mennaj mwen pa vle m di moun ki bò m rete. Kèt cheri m pa mande w si w gen mennaj si w pa gen mennaj. Ou pat bezwen mande m non. M di w li. Kèt. Cheri m pa renmen lè m ap pale ak moun nan pale avè m lèd non. Enben kòm ou pa renmen sa mwen menm m tèlman nève la, m ap oblije ale paske. Ban m di w. Tankou lè w nève, tankou menm si tankou ou pa jwenn mennaj ou, tankou se tankou menm yon moun tankou ou pa konnen, tankou te ka kalme w. Sa di tankou sa pa tankou posib se pa kalme w. M pa ka kalme m non. Sa k fè sa? Paske jenòm nan nève m twòp, li nève m. Ban m di w, mwen pa ka tankou ou opine de sa jenòm nan di w lan. Wi, tankou ou ka fache yon lòt gason ka kalme w, sa pa anyen non. Sa petèt arive men e pa kounya, paske m vrèman nève wi. M son moun tankou m pa mache fasil. Tankou. Pou le moman la menm tankou èske ou te ka banm nimewo silvouplè? Non, m pap kapab. E pa nan zòn nan w rete? Mwen nan zòn nan men m pa sòti fasil. Ebyen w ap pran l yon lòt fwa. Bon e sove m sove l ap man pa wè m cheri. Anndan lakay ou rete nèt? E pa sòti sòti nèt? Wi men tankou just se veye m veye man m kou sòti m avè zanmi m yo. Ebyen cheri jan w ka sòti an ou ka sòti yon lòt fwa tou. Babay. Gade kòm nou banm cheri banm nou banm nimewo a non silvouplè. Al fin achte bagay la pa achte al manje tande. Mwen menm, m konn bay pi. Kounya pou Jimmy gen kè, li pran sèm nan, li pran sèm nan, li tòtòt li, lap pije l. Kounya la, men la, kounya la, li gen mennaj? Bon map pran mennaj li a, tou. 1 a 1, 0 0. Kou pou kou, kou pou kou, rèd. Janm lage. La lumière.